Byenveni, byenveni, byenveni ke non pa m se Milvredson, byenveni yon lòt fwa ankò. Si tout fwa ke ou menm ou potko devni yon manm Nou Style for Life, mwen konseye w tanpri vin devni yon manm Nou Style for Life. Men pou devni yon manm Nou Style for Life, ou gen dwa pou abòne ansanm avèk nou, pataje videyo a epi j'aime li, epi fè kòmantè, di m kisa w panse. Jodi a se 10 out 2022, se yon gran jou pou mwen ansanm avè w, nou di Bondye mèsi dèske nou ansanm. Nou vin pale w de Lachin e Taiwan. Tout moun konnen ke Lachin li menm li gen pwoblèm avèk Lèzetazini, sitou ke Taiwan li menm, ke Taiwan li menm li genyen rapò avèk Lèzetazini. E Lachin li menm li deklare ke Lèzetazini pa gen nul le dwa pou l ap pede vizite Taiwan, paske Taiwan pa yon peyi ki endepandan. Ke Lachin deklare li menm ke Taiwan se pou li, nou genyen ke prezidan Lachin nan li menm rèv li se ini Taiwan avèk Lachin. Ke nou deja konnen ke nan mwa novanm la, ke prezidan Lachin nan li menm li genyen pou l al nan eleksyon pou yo vote l kòm prezidan avi. Nou pa konnen se aprè eleksyon li menm li pral deklenche lagè avèk Taiwan, sanse pou l sezi Taiwan, pou l ini Taiwan avèk Lachin. E nou pa konnen tou se avan eleksyon an, èske l ap gentan fè sa. Men aktyèlman la, nou konnen ke Lachin li menm, li vrèman ap menase Taiwan, l ap voye anpil avyon de gè, sitou anpil bato de gè nan il Taiwan k ap menase Taiwan. Nou genyen Lachin li menm, li koupe kominikasyon militè e kominikasyon ant 2 peyi sa, sitou Lèzetazini avè l, li koupe kominikasyon yo. Men, lè yon peyi koupe kominikasyon ansanm avè w, ke nou pa konnen kisa ki ka rive a nenpòt moman. Si tout fwa ke Lèzetazini menm l ap vwayaje, l ap vwayaje nan lamè nwa avèk gwo bato de gè, se dwa l e devwa l li sipoze avèti Lachin ke bato l la ap pase tou prè Lachin. Men si tout fwa ke 2 peyi sa yo li menm yo koupe kominikasyon militè, nou pa konnen sa k ka rive o fiti. Sa ka rive ke bato la Etazini ap pase tou prè Lachin, sa ka rive, nou pa konn entansyon Lachin, sa ka rive l ka panse Lèzetazini se atake Lèzetazini vin atake l, lapoula ou panse, lapoula ka gen yon eksplozyon, lapoula twazyèm gè mondyal deklenche nan mond lan. Nou deja konnen ke Lachin avèk Lèzetazini se 2 grand pwisans nikleyè, nou pa konnen peyi sa yo menm si tout fwa ke yo ta deklenche yon gè nikleyè, sanse mond lan tou fini. E nou gen Taiwan li menm, li deklare li menm li pa gen okenn inyon avèk Lachin, li pa gen okenn ini pral ini avèk Lachin, paske lè pou l te ini avèk Lachin nan, e lè a pase, paske Lachin ap menase l avèk gwo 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 avyon de gè. Nou genyen prezidan Lachin nan li menm, misye deklare ke li menm li pa bezwen okenn pawòl nan men Lèzetazini, paske Joe Biden li menm li depase lòd Lachin, li pa sipoze voye Pelosi al vizite Taiwan, li konnen, malgre l konnen ke Taiwan pa yon peyi ki endepandan. Nou gen pil otorite Lachin yo menm ke se lòd, pil militè yo se lòd ke y ap tann nan men prezidan Lachin nan, sanse pou yo anvayi Taiwan, ke nou pa konnen sa k ka rive ant Lachin e Taiwan. Nou genyen Vladimir Putin menm, li vrèman ap pouse prezidan Lachin nan pou prezidan Lachin nan anvayi Taiwan. Si tout fwa ke prezidan Lachin nan ta anvayi, si tout fwa ke Lachin ta anvayi Taiwan, l ap yon solisyon pou Vladimir Putin, paske Lèzetazini p ap gen ase de sipò pou l ta rive ap sipòte ni Ikrèn e ni Taiwan. Men nou pa konnen sa k ka rive, paske Lèzetazini deklare an efèt ke Lachin ta rive atake Taiwan, sanse li menm se dwa l e devwa l pou l defann Taiwan. Men nou pa konnen ki sou le plan li pral defann Taiwan, èske se militè li pral voye, e swa tou li menm se menm jan l ap bay Ikrèn kout men an, nou pa konnen si se konsa. Men mwen menm, mwen pa gen okenn garanti nan mwen menm, èske se menm jan ke Lèzetazini ap bay Ikrèn kout men an, se konsa ke l ap bay Taiwan kout men. Nou genyen li menm nan gè Ikrèn nan, e nou gen nan gè Ikrèn nan gen anpil peyi an Afrik, sitou gen anpil peyi an Ewop ki sipòte Ikrèn. Nou pa konnen si ta gen yon gè Lachin avèk Taiwan, èske ap gen anpil peyi an Afrik k ap sipòte Lèzetazini yon fason pou l bay ke Taiwan èd. Nou genyen ke Lèzetazini menm li deklare a nenpòt moman ke Lachin ta anvayi Taiwan, se dwa l e devwa l pou l defann Taiwan. Tout moun konnen ke Taiwan se bon zanmi ameriken. Etazini, malgre yo di Etazini pa konn zanmi moun, si Etazini pa jwenn enterè l lakay ou, men jamè, men jamè pou l zanmi w, paske fò l jwenn yon enterè pou l zanmi w, si l pa jwenn enterè, li p ap zanmi w. Tout moun konnen ke Joe Biden li menm, sou manda misye a, anpil boulvès e anpil pwoblèm, sitou pati repibliken an li menm li kanpe tòf e l ap tann echèk Joe Biden pou 2024 pou Joe Biden pa retounen prezidan ankò. Men nou panse tout Ayisyen yo menm, tout nwa yo menm yo vrèman apiye Joe Biden. Nou rete kwè Joe Biden ap fè yon bon travay sitou pou nou menm, sitou ke nou menm nwa pou nou gen yon opòtinite e nan peyi isit Ozetazini. Mwen pa di pèsonn vote X, vote Y, men si toutfwa ke ou menm ou son citizen ameriken, ou ta al vote demokrat, m panse l ap yon soulajman pou lòt Ayisyen parèy ou ki vrèman pa gen papye nan peyi a, pou yo te ka viv alèz. Men nou deja konnen ke repibliken se malfwa yo ye, se pale anpil, yo plis kwè nan voye moute sou fòm rasis. E nou genyen ke Lawousi li menm, l ap pede pale anpil, e l deklare se Lèzetazini ki vrèman ap goumen avè l, si e pa t Lèzetazini, lè konsa li ta gentan pran Ikrèn nenpòt 1000 fwa. Se enfòmasyon sa ke nou pote pou ou. Nou panse nan lòt videyo, n ap vin avèk plis detay. Mwen panse ke non pa m se Melvy Wedson, mèt fè kòmantè, abòne, nenpòt lè nou vini, m panse w ap jwenn sa nou pote pou ou. Mwen swete n pase bòn sware, ke apiye nou Style for Life, pa neglije, babay a nou tout.